M te eksplike nou diferan sentom ki ka pèmèt ke nou rekonèt ke yon timoun petèt soufri de ADHD e ke gen nesesite pou ke ou kontakte pwofesyonèl sante mantal. Men kounye la, m ta renmen ba w kèk ti detay ki kapab jisteman ba w yon ide de kòman ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder, kapab afekte yon timoun. Pa egzanp, lè yon timoun fè ADHD, li kapab gen difikilte pou li genyen relasyon ki stab avèk timoun parèy li, timoun ki nan menm jenerasyon parèy li. Paske ou sonje lè m t ap pale de ADHD avan, mwen te di konsa ke timoun ki soufri de ADHD, anpil fwa yo konn gen pwoblèm enpilsivite. Enpilsivite, sa vle di ke timoun nan, li gen pwoblèm pou l regile emosyon li, pou li kontwole emosyon li, e sa fè ke timoun sa a, li konn gen sa yo rele outburst, kote ke timoun sa a, li konn ap fè kòlè, li di tou nenpòt ki pawòl ki sot nan bouch li, sa kapab afekte relasyon li avèk menm frè l ak sè li, e moun ki nan antouraj li, timoun parèy li, timoun ki nan lekòl avèk li, sa ka fè ke timoun sa a, li se yon timoun ki izole, e lè yon timoun izole, li pa genyen yon relasyon, li pa gen relasyon avèk sa yo rele an anglè peers li, kamarad li, sa kapab non sèlman izole timoun nan, men fè ke timoun sa a, li vin soufri de depresyon. Ou sonje talè a, lè m t ap pale de, lè m t ap pale avan, m t ap pale de ADHD, m t ap pale de sentòm ADHD yo, m te di nou ke genyen korelasyon dirèk, si w vle, antre ADHD avèk depresyon. E korelasyon sa a, li gen diferan, si w vle, liy, nan sans ke m te pale w, youn nan rezon ki fè ke yon timoun ki soufri de ADHD kapab fè depresyon, se lefèt ke timoun sa a, li wè ke li pa kab aprann. Li pa kab aprann konparativman avèk lòt timoun parèy li ki nan menm klas avèk li. Li gen difikilte pou li fokis sou sa k ap fèt nan klas la. Anpil fwa, timoun nan, li ap daydreaming, timoun nan pèdi, l ap fè rèv je kale. Donk, pandanstan, si te gen yon pwoblèm matematik k ap fèt sou tablo a, pwofesè a gentan fini pwoblèm nan, timoun nan pa gen okenn ide kòman pou ou fè ou rezoud pwoblèm nan, paske li pa t ap suiv, li te gen pwoblèm, si w vle, atansyon. E lòt fason ke pwoblèm ADHD kapab afekte yon timoun, se ke timoun sa a, li kapab gen pwoblèm pou li egzekite, pou li egzekite yon pwojè, pa egzanp. Ou ka voye timoun nan al chèche yon bagay pou ou, epi timoun nan, li rive kote ou t al voye l al chèche a, pa egzanp, ou di timoun nan, al anndan an, gade sou kwafez la, pran peny lan pote pou mwen, pran bwòs tèt la pote pou mwen. Timoun nan rive devan kwafez la, bwòs tèt la devan li, men li pa kab sonje kisa ou te voye l pran. Donk li pa kapab egzekite sa w te voye l al pran pou ou a. E se youn nan rezon ki fè ke timoun sa a konn gen pwoblèm akademik, paske, pa egzanp, an nou di ke pwofesè a voye di l al fè egzèsis sa a sou tab la, sou tablo a, 2x plis 3x mwens 7x egal whatever sa pwofesè a voye l al fè a, ebyen, timoun nan, li pa kapab egzekite l, paske li, non sèlman li gen pwoblèm atansyon, men tou lè pwofesè a t ap fè l sou tablo a, li pa t la. Li te la fizikman, men mantalman, li pa t la. Donk, sa se otan de fason ke ADHD kapab afekte timoun. E m te di w talè a, nan premyè prezantasyon ke m te fè sou ADHD a, mwen te di w konsa ke meyè apwòch, meyè desizyon ke yon paran kapab pran pa rapò a pitit li, li sispèk ki ka soufri de ADHD, se fè an sòt ke timoun sa a li wè pwofesyonèl sante mantal ki kapab adrese pwoblèm li an, e pi bonè se granm maten vrèman. Pi bonè ke ou apwoche, ou adrese pwoblèm lan, se pi bon chans ke ou ofri pitit ou pou li kapab gen siksè nan vi li. Paske anpil moun ke souvan nou kataloge de timoun ki pa entelijan, ke nou rele yo stipid, nou ba yo tout kalite non ki genyen, se lefèt ke tou senpleman paran an pa, li pa konprann ase kisa k ap pase nan vi timoun nan, li pa imajine de yon seri de ti siy ke timoun nan montre ke li gen de ti pwoblèm, e paran an pa pran desizyon yo a tan ki kapab pèmèt ke timoun nan li benefisye de swen. ke l bezwen. An nou di ke sante mantal la, se menm jan avèk sante fizik la. Dayè, sante mantal la pli enpòtan toujou paske manman m te toujou di m lè m timoun, se tèt ki pote kò. Sa vle di ke si tèt la pati, tout kò a ale. Se sa fè ke m renmen di nou, sante mantal nou, se tout nou menm. Si w pèdi, si w pa, ou neglije sante mantal ou, w ap pèdi ni sak, ni krab. Si w gen yon timoun ou wè ki ba ou siy sa yo ke m di la, ni nan premyè pati prezantasyon ke m fè sou ADHD an, ni nan dezyèm lan, se meyè fason, meyè kado ou ka ofri timoun sa a, tan pou w ap bay timoun nan achte rad chè, achte tenis Jordan met nan pye timoun nan, se fè an sòt ke timoun sa a li wè pwofesyonèl sante mantal ki kapab adrese pwoblèm nan, paske gen anpil fason ke, non sèlman pwofesyonèl sante mantal yo gen fason pou ke yo ede timoun yo, defwa atravè terapi, atravè de egzèsis de kontwòl de konpòteman, men tou, pwofesyonèl sante mantal yo kapab fòme paran an pou montre paran an kòman pou yo jere konpòteman timoun nan plis efektif pou ke timoun nan kapab rete fokis, pou ke timoun nan kapab vin yon atansyon ki plis soutni, pou ke timoun nan kapab rete, kapab genyen siksè akademik ke li bezwen pou ke li kapab reyisi nan vi l. Mèsi, m ap retounen ankò, gen tèlman de enfòmasyon a pataje sou ADHD, m ap retounen sou menm sijè sa ankò pou ke m kapab ba w dotre enfòmasyon, sitou enfòmasyon ki kapab ede w antanke paran pou ede timoun yo, fè de egzèsis ki kapab ede timoun yo grandi atansyon yo, ogmante atansyon yo, amelyore atansyon yo pou ke yo kapab gen siksè akademikman. Mèsi. Pa bliye like and share. Pa bliye like, share and subscribe pou ankouraje travay sa ke n ap fè. Pa bliye tou, sante mantal ou se tout nou menm.